Carlito's Beats. Zanmi m, sa k ap fèt? Anfòm, poze wi. Sa k ap di? La ap gade. Bagay anfòm? Bagay anfòm, wi. Ok. Kòman nou ye? Nou anfòm. Wou! Solèy la cho. Bon. Depi maten ou wè m t ap pale w la la, apèn m antre lakay mwen la. Ou wè menm rad m pa chanje sou mwen. Se sa ke m ap swiv wi, paske m wè m vin la m pa wè w. M panse m gentan lakay la, m gentan al lekòl, m sot lekòl. Bon. Ou genlè la lontan menm? Sa fè yon bon tan. Oh! La lontan ou di m wi. Ah. Se paske ou te di m konsa ke manman w voye bagay yo, ou konprann? Monchè, se pa manti non, se pa manti non. Bon, kounye a la, li fin apremidi la, genlè bagay sa se demen si Dye vle n ap kapab jere sa wi menn. Demen si Dye vle, paske depi maten m te di m ap vin la, m p ap vin la ankò. M te tou pase kote yon moun pa m te bezwen trè ijan. M di w menm, wè menm rad m pa chanje sou mwen, li menm bagay ki te sou mwen. M sèlman touche, e touse bagay yo tèlman li fè twòp cho. E apre sa, e medam yo pa sèvi w anyen menm? Ya, yo sèvi m wi, paske m t ap bezwen ti dlo, se mwen ti dlo a m te bezwen. Ok, ok. Apre sa, kòman nou ye? Nou anfòm wi. Sa nou manje, sa nou bwè menm? Depi maten m pa la. Èske nou te al nan kou a? Wi, nou te ale. Nou te ale, tout bagay te byen pase? Tout bagay te byen pase. Pa t gen ti difikilte, pa t gen move bagay ki pase? Non. Ah, ok, ok, m kontan sa. Se byen, m kontan sa. Ebyen, m ap fè yon ti pale avèk Alan Dario. Ban m yon ti van, ok? Ok, pa gen Pa gen pwoblèm, dakò. Patnè pa m, leve vin chita isi. Oh. M ap tèlman kenbe w la pou n pale non, apa paske maten an ou konnen nou te wè deja menn. Nou te wè deja, kòm m te di pou te pase kote m pou pa fè bagay mwen an m te voye yo menn. Men nou p ap ka pale menn, paske rezon m tèlman fatige e m poko benyen fò m al benyen. Depi maten bagay sa yo sou mwen la, fò m al benyen menn. Ou konprann? M panse ke ou gen nimewo telefòn mwen, n ap pale, n ap plis kominike paske ou di m ou la lontan tou. Yeah, m la lontan. Ou konprann? Ou la, e lakay ou ye. M pa ka bay tèt mwen pwoblèm pou sa. E lakay ou ye, e ou pa ka bay tèt ou pwoblèm pou sa tou, pou wè si w pa wè m. Ou wè m, e kòmsi m la. Ou pa wè m tou, e kòmsi m la. Ou konprann? Monchè, e m genlè pral fè yon ti benyen menn. M pral fè yon ti benyen menn. Mwen m p ap rete non menn. Paske m yon ti jan parèt fatige, se paske m pa t ka pa pase ki fè m pase paske w te di. Pa gen pwoblèm non. M ap degaje m al benyen la. M pa mete w deyò non frè. Pa gen pwoblèm non. Yes. W a di medam yo mèsi pou mwen menn. Non, pa gen pwoblèm. Ok. Yeah. Kiyès sa? Alan Dario. Ou parèt non patnè pa m. Yo, gason, oh. Sa k ap fèt? Ki mwen ak ou vin la menm? Chè, ou konnen ke m gen randevou avè w menm pou bagay yo te di m nan. Vin non, vin non papa. Ou fè m sezi. Non, m p ap chita non, men e soti m t ap tou soti la. An, ou te sonje m te gen yon bagay m ta pral pran ansanm avè w men. Chè, tan wi menn. Tan kraze m konsa, e pa fòt mwen. Pandansetan yè m kòmanse ap bote bagay yo mete nan depo a wi. Ou ta rele m lè w vin. Bon, m rele w tande, m rele w m pa ka jwenn. Tout sa m fè m rele w m pa ka jwenn. Jiskaske ti sè m nan ankò. M oblije bay nimewo telefòn ou, m di konsa m devan si tout fwa ke pou l ap eseye rele w lè rele si tout fwa ke l ta jwenn ou pou l ta fè w al jwenn mwen. Menm li menm ankò lè m rele li di konsa l pa ka jwenn ou menn. Ah monchè, w ap fè dezòd menn. Mwen apèl la vre men ou konnen depi m pa konn yon nimewo l ap difisil pou m pran l. Ou konn sa vre. Enben sa n ap fè n ap tou lage paske se soti m t ap soti la menn. Se vizaj la m t ap netwaye la menn apèn fin benyen la menn. Enben ann al non menn paske ou wè m gentan kouri vin la menn m di konsa ke ou ka panse manti m ba. Monchè frè m, ann ale papa. E, medam, e nou mèt al nan kou a, m pati, m sòti ansanm avèk zanmi m nan la, m pral dèyè ba yo met nan depo a. Nou mèt al nan kou a, e m p ap kite al mennen nou deyò tande. Dakò freo. Pran prekosyon nan wout la wi. Wi. sista. M t ap rive kot yon zanmi m la, paske m gen lontan m pa wè l. An, enben, ale pa rete, mwen menm tou m ap tou rive wè yon zanmi m. Epi n ap kwaze bò plas boutèy la, ou konnen, pou nou ka rantre poutèt frero. An, ok, pa manti non. Enben, ok, ann ale. Enben, m ale. Monchè, te gen anpil bagay vre, papa. Ah, m te di w sa, monchè. Bon, yè, si bagay yo pa t anpil konsa, jodi a la ou ta pral debare avè mwen pou kò m ki ta gentan fin pran tout bagay yo. Gen youn nan bagay yo t lou, m pa konn kisa yo ye non menn. Pèsonèl. Ah, genlè yon frijidè l ye jan m wè. Ya frijidè l ye menm. Kòman w fè konn sa? Paske jan m wè l ye a, yon bagay pa ka lou konsa monchè. Pa okipe w. Zanmi frè, kòm m wè l fin ta menn, m ap lèse w apa, demen si Dye vle n ap wè menn. Ou tande sa m di w la, m ap rive lakay la la epi demen si Dye vle n ap pale menn. Mwen m ap tou travèse konsa. Monchè, mèsi anpil. Si w pa t la papa jiskaprezan la m t ap. Patnè mwen monchè, m pa ka pran. Anpil love tande papa. Pa gen pwoblèm non frè. Ok. Salye medam yo pou mwen menm. Ok, pa gen pwoblèm. Anpil love. Sleepless Beats. Bonswa, jenòm. Bonswa. Yo menm. Non, mwen te di w afè a m ta fè l avè w pou 2000 dola. Non, 2000 dola m te di w, pa plis. M p ap ka retire ladan ditou pa. Bon, e 3000 dola m ta sipoze pran nan men w? Se pa patnè pa m ou ye, sa fè e 2000 dola m ap fè l. Si ke w pa ka fè l pou 2000 dola, laisse tomber. Paske m te gentan di w e 3000 m t ap fè l, ou di m non e 2000 w ap ka jwenn, e sa w te di m. Kounye a w pa ka vin di m konsa ke pou m retire 500 dola ladan pou ou, sa sa vle di? A monchè, non ou pa patnè m vre monchè. Si w te patnè m ou se pa konsa w t ap kraze m. Kòman? Men jiska mentnan se ou menm ki vle. Jiska mentnan e ou t vle zanmi m. Enben, vin sou mwen an granmoun. M ap tann ou. Tout tan sou sa, m la avè w. Men depi ou rete a 1500, kenbe l pou ou m pa bezwen l ankò. Enben ok, dakò, tcha. Ok. M pa rete w kanpe la non. Kòman w ye? Anfòm e pou ou menm? M anfòm wi. Wow! Oh! Poukisa? Trè ravisant. Mèsi. Kòman? Kote w sot la? Kisa w konnen? M sot nan zanmi m t ap rive la wi. M sot nan kou a, m t ap rive kot yon zanmi m pi ba la. Epi m kwaze w. E ou menm, sa w fè la? Oh, se byen. Ou konnen mwen menm avèk frè w ke nou soti dèyè bagay yo, nou gentan pase depoze m divize avè l, kounye a ke m vin kanpe la m t ap tann yon bagay. Gen yon patnè pa m te gen yon afè m t ap fè avè l. Bon, misye soti ap brase m, li t ap fè m fè kout san la, epi m kanpe la, epi m byen w ap pase la. Kòman w ye? Anfòm. E bon. Trè byen, sa va. Ok, sa va. Se jis m ap pase m wè w chita pou kont ou, m te vle vin fè yon ti chita avè w paske m santi w pou kont ou, m wè w tèt atè nan telefòn. M pa konn si sa ap deranje w. Bon, sa pa vrèman deranje non. Dèfwa ou konnen, m poze m paske m gen kèk tan m pa t nan vil la, m t ap viv Pòtoprens epi m fèk vin nan vil la, m vin fè yon ti detant mwen la. Kounye a ou vin chwazi chita pou kont ou? Bon, oblije kanmenm. Men sa pa deranje. M ka di jodi a e chans mwen. Humm tout sa yo ka ladann wi kot yon zanmi m tap rive la wi. E an palan de sa, ou konnen m gen yon bagay ki vrèman ap boulvèse m depi lòtrejou ke m te anvi di w. Ou di sa w di an mwen. Mwen gen yon bagay depi lòtrejou k ap boulvèse m sou kè m ke m te anvi di w. Men kisa l ye? Bon, Chedou, sa ke mwen te anvi di w la, anvan sa, ou ka fè yon ti avanse la, li t ap fè m byen anpil. Men sa p ap deranje w paske m fè ti chita bò kote w? Bon, m pa kwè l ap deranje m non, paske se yon plas piblik. Li pa deranje menm pèsonn. Se pou sa l fèt. Non, se pa sèlman pou plas piblik la non. Jis, wè se bò kote w m chwazi vin chita. Paske m wè w chita pou kont ou. Se tou. M wè w vrèman atire m. M chwazi vin chita bò kote w. Jis m ka ba w ti dyalòg. Ou serye? Oh! Bon, moun ou fèk kwè, ou fèk kwaze l gentan atire w men. Ou ta kite sa se mwen ki pou ta di w li antanke gason? Men m pa kwè sa se yon pwoblèm. Ou ka toujou di fi a ou renmen l, si fi a li menm li ou atire l, fòk li ka di w sa tou. Donk mwen m pa wont. E pou yon abitid li ye pou mwen, tankou pou m kanpe nan lari, ou konnen freo pa dakò tou. Wè, mwen konn sa. E ou konnen ke depi lè ke mwen ta prale lakay ou, rega w, fason w, m pa t janm pran tan m, pran san m pou m te felisite w pou li. E m te ka di w ke a chak fwa ke mwen wè w, a chak fwa ke m kwaze w, lè m al lakay mwen, m pa sispann panse avèk ou menm. Sa k pase? Se kòmsi ke ou tankou yon zanj ki vini sou tè a jis pou te ka klere chemen m senpleman. Ay! Yon zanj! Egzak. Depi premye jou ke mwen te wè w la, m santi ke waw, m di o Bondye, poukisa ke m pa t gentan rankontre avèk ou? A vrè di, kòm gen plizyè tèm jodi a wi. Chedou, ou gran timoun pa vre? Wi, m kwè sa. Ou ka konstate ke kòman m ap transpire. Si m ta pran men w, ou ka prete m li silvouplè? M ta mete l la. Pou ta wè. Oh, gade! Gade sa l ap fè! Se laverite, m oblije di l. Oh, ou fè m ri wi. Chedou, m p ap ba w manti, depi lè ke m rankontre w la, se premye moun ou m wè m tonbe damou san ke m pa ko janm deklare l yon jou. Ou wè e jous jodi a m kòmanse deklare santiman m. Premye fwa sa rive nan istwa m. M p ap deranje pa rapò de sa w di yo, paske se ou k konn sa w santi, ou konprann sa m di w. Men pa kont, so, m renmen vi m, byen petèt ou ka pa renmen vi m, men mwen menm mwen renmen, paske jan konjonkti peyi m ye la, m pa kwè yon moun tankou w t ap pou kò w. E m pa kwè m vin isit tou pou m vin pran fanm moun, pou m antre nan yon seri de bagay ke paran m pa ta dwe m antre ladan yo. Ok, m sè ke w konprann sa. Non. Bon m di w, m pa kwè sa se yon pwoblèm. Okontrè, se mwen menm ki ta plis pè w paske ou fenk vini nan yon zòn m pa konnen w. Pou mwen menm, m pa kwè l ap yon pwoblèm paske li ka plis pwoblèm bò kote pa w. Se vre ke mwen menm avèk Frero ke nou alèz anpil, nou patnè. M konnen w pral di m ke bon m se zanmi frè w, kòman ke m ka, se nan ou m ka wè. Wi se nan ou m ka wè, paske lanmou pa gen baryè, lanmou pa gen pri. Antoulèka, m pa ka di w anyen nan sa non mwen, m pa ka di w anyen nan sa paske ou menm si w deside a chwa pa w e ou konn bout frè w deja e ou konnen li pa vle nou nan bagay sa yo w ap pale la. Chedou, m p ap ba w manti. Gen yon se pi bèl jwa ke l t ap ye pou mwen. Se pi bèl trezò nan vi m. Genyen m. Yeah. E an plasman tou m ap remèsye Dye pou 2 zetwal sa yo ke l vòlè nan syèl la. E l menm mwen merite prizon tou, ou konn sa? Serye la? Yeah. Ou konn poukisa l merite prizon an? Paske se moun vini w ye, m pa konn ki kote w sòti. Moun ki kote w ye silvouplè? Bon, anfèt, m kapab di w m se moun Gonayiv, men m pa t viv Gonayiv. M t al viv Pòtoprens, yon seri de bagay m t al jere, epi sa te pran tout tan m, men m gen bèl ane depi m pa tounen nan vil la. Men m oblije m pran desizyon m retounen lakay mwen pa rapò de konjonkti peyi nou k ap fè n defo, ok, men m wè lè m pou kò m nan m pi alèz, m pa twouve sa deranje w si m di w sa, men m santi m pi alèz lè m pou kò m. Men, ou konnen, la se mwen ki ta sipoze pè w paske ou di m ou sòti Pòtoprens, paske m vrèman pè moun Pòtoprens yo. Paske jan bagay yo ye, m pa ka tèlman, paske moun yo pa konn ki moun yo ye lè yo vini pran m. Ou ka toujou di se bon moun li ye, se o fon w pral konn kiyès ki moun nan ye. Ou pa konprann? Bon, anfèt, an reyalite, m p ap di moun Pòtoprens pa bon oubyen moun Okap, moun Gonayiv. Non. E sa pral daprè jan Leta itilize yo. Ok. Se pa moun yo ki pa bon an swa. Paske mwen menm pou tan m fè Pòtoprens, m pa gen okenn defo nèg Pòtoprens andedan m. Ok. Men m kwè ke sa w vle a, si w ta chèche konnen plis de mwen, m ta chèche konnen plis de ou, li te ka ankò mye pou n ta jis alèz. Men se pa pou sa ke ou panse l la. M pa konn si sa ap deranje w sa. Men m pa vle rive pi lwen pase sa. Non, m pa konprann sa, men m konprann, m konprann ou pral konn kiyès mwen ye, m pral konn kiyès ou ye, men sèlman n ap pataje kòdone yo. M pa konn si sa ap deranje w. Paske li vòlè de grenn zetwal pou l fè zye w. Li vòlè souri zanj yo pou l mete nan bote w. Ou fè m pa wè sa pou m di la wi, paske m gentan lwen, m lwen anpil. Chedou. Paske m pa konprann, m pa konprann nan ki tèm w ap pale avè m la non. Mwen vle posede w pou madanm mwen. Pou manman pitit mwen.